Oh my God, guys. Oh my God, I can't say enough. That was Kenzie's party, and we also attended Star Party. Oh my God, it was superb. Look at us. Nou crazy, nou fou, wi. Nou pa nòmal menm, non. Ou ka wè nou pa nòmal, but kanmenm, n ap vibe, baby, se vibe, n ap vibe. Baby, se vibe, n ap vibe. So, fèt Vava, tout moun te an blan, epi Vava an gold, nou t ap byen pase, Star, nou tout la nèt, t ap byen frape. Gade Star k ap byen pase. Go ahead, Star. Rosie, baby, Rosie. That's right, baby. Ooh, mwen m fou nèt. M pa ladan. Soso, baby. Wi, wou la la, ou djou, hi, hi. Louzi, baby, l ap kraze sa nèt. Nou te tankou moun ki t ap bay lobe atè, ou konprann? So, vibe la kontinye. Sa se te nan fèt Star la. Oh, Star te gon bèl team ki te yon vrèman nice picnic. Kote ke nou tout te vrèman, vrèman, vrèman elegan. Nou tout tan te gen stil rad pa nou, koulè rad pa nou, basket, everything. Star did a great job. Thank you, Star. It was amazing. Happy birthday, Star. We love you. Happy birthday, Kenzie. We love you. Tout moun t ap byen pase. Wow, oh la la. Star, baby, I love you, girl. I love you. Happy birthday. Mwah. Happy birthday. So, nou t ap byen vibe. Vibe la te vrèman senp, on vibe ant antouraj zanmi. Nou tout t ap byen pase. Ou konn bagay yo. Ou konn bagay yo. So, se yon ti bagay trè senp, epi nou enjoy, nou vibe antre lòt. So, nou ap byen gade, se te yon bèl anbyans. Epi fèt yo te len dèyè lòt, paske madanm sa yo prèske marasa, paske Star fèt anvan, epi Vanessa fèt nan jou dezyèm nan. So, yo te tou selebre fèt yo yonn dèyè lòt. So, se te biw biw, ou konprann? Epi nou te byen pase. Tou de fèt yo soti byen nòmal, e nou vibe antre zanmi, ou ka wè anbyans lan te vrèman, vrèman diferan de anbyans ou ki nou ale deja. Paske tout moun kounye a se vibe y ap vibe, pa gen strès, ok? Pa gen strès. No stress, honey. No stress. Wi, Vava, ba yo cheri, ba yo, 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 ba yo. E moun fou nou ye. E moun fou nou ye, so pa enkyete w de nou. Se vibe n ap vibe, ou wè nou te pran ti anbyans, nou pran zòn pa nou nan fèt la. Te gen anpil moun, wi, te gen anpil moun. But nou menm nou te mete nou nan ti bò pa nou an. Epi nou t ap byen vibe. So, stay tuned for more. Love you guys. Bye bye.